Le 100 ans de réception des demandes de visa pour le Chili. Bonjou, bonswa tout fanatik Good News Haïti yo, kòman nou ye? Jan nou konn abitye di l la, pa bliye ou sou chanèl pa w la. Alò, mete w alèz, ou lakay ou. OIM soti 2 nouvèl nòt la ki trè enpòtan. Alò, n ap vini avèk yo pou ou nan moman sa a. Rete konekte, n ap tounen kounye a. Le Centre de réception des demandes de visa pour le Chili, CVAC, informe le public en général que dans le but de faciliter la procédure du traitement des visas de réunification familiale, VRF, chaque bénéficiaire devra présenter une réservation valide de son billet de voyage en destination du Chili. L'ambassade du Chili n'imprimera le visa initialement approuvé que suite à la soumission de ce document et ce visa d'entrée aura une période de validité de 90 jours. Sant resepsyon demann viza pou Chili, CVAC, ap fè tout moun konnen, nan objektif pou fasilite pwosesis tretman dosye viza regwoupman familyal, VRF, li obligatwa pou chak benefisyè, avan menm anbasad la enprime viza nan paspò li, prezante yon kopi rezèvasyon tikè vwayaj li pou peyi Chili. Se lè benefisyè a prezante dokiman sa a, anbasad Chili ap enprime viza li apwouve pou li a, sa ki ap valab pou 90 jou. M ap li l yon lòt fwa pou nou ankò. Sant resepsyon demann viza pou Chili, CVAC, ap fè tout moun konnen, nan objektif pou fasilite pwosesis tretman dosye viza regwoupman familyal la, VRF, li obligatwa pou chak benefisyè, avan menm anbasad la enprime viza nan paspò li, prezante yon kopi rezèvasyon tikè vwayaj li pou peyi Chili. Se lè benefisyè a prezante dokiman sa a, anbasad Chili ap enprime viza li apwouve pou li a, sa ki ap valab pou 90 jou. Alò mwen swete nou tout konprann sa mwen sot li a e nou tout tande l. Nou rete konekte, gen lòt enfòmasyon. Le Centre de réception des demandes de visa pour le Chili, CVAC, informe le public en général qu'en raison de la crise sanitaire causée par la COVID-19, le gouvernement chilien a établi des conditions d'entrée dans le pays. Celles-ci peuvent être consultées sur les sites. Alò, plis enfòmasyon ke w ap bezwen yo, ou kapab klike nan link sa, n ap mete l nan deskripsyon videyo a pou ou, konsa ou menm w ap ka pi klè nan yon fason ke ou menm ou ta vle klè. Il est important pour tout bénéficiaire d'un visa réunification familiale se rendre au Chili de toujours tenir informé des conditions d'entrée au Chili. Sant resepsyon demann viza pou Chili, CVAC, ap fè tout moun konnen avèk kriz sanitè kovid 19 la, gouvènman Chili a mete kèk kondisyon pou moun antre nan peyi a, ke nou ka toujou al konsilte sou sit entènèt sa. Alò jan nou te di l la, nou mete link lan nan deskripsyon videyo a pou ou, ou kapab klike ladan l, konsa w ap jwenn tout enfòmasyon ou menm w ap bezwen k ap satisfè w yo, paske li enpòtan pou w konnen yo, sitou pou ou menm ki gen pou w antre Chili. Li enpòtan pou tout moun ki ap resevwa yon viza reyinifikasyon familyal, VRF, e k ap gen pou vwayaje toujou chache konnen bon jan enfòmasyon sou kondisyon sa yo. Li enpòtan anpil mezanmi pou nou al gade. Jan m di l la, mwen redi l pou nou ankò. Li enpòtan. Nou ba w yon ti enfòmasyon, alò ou menm, m panse w ap bezwen plis enfòmasyon toujou ki pou satisfè w nan fason ke ou ta vle a. Link lan, nou mete l nan deskripsyon videyo a pou ou. nou oblije fè repetisyon, nou mete l nan deskripsyon videyo a pou ou, konsa w ap klike ladan l pou w al pi klè. Alò, nou renmen w anpil. Si ou kwè nan travay n ap fè a, si ou renmen travay n ap fè a, pa neglije kite yon like, yon kòmantè, epi abòne avèk chanèl la. Konsa, ou ban nou plis fòs pou nou kontinye fè travay la.